Salut tout moun, mwen se Doktè Ramine, mwen se chirijyen dantis. Mwen ap travay lan poliklinik Remèd Jeremi. Mwen gen anpil esperyans de travay nan sante biko-dantè nan Jeremi pandan plis ke 10 an. Jodi a m pote pou nou 3 bagay. 3 bagay pou fè pou pa janm gen dan fè mal. Premye bagay la, se yon bòn ijyèn dantè. Bwose dan yo pou pi piti 2 fwa pa jou. Le maten, lè nou fin manje. Pa avan nou manje non, lè nou fèk leve lan kabann nan, non. Se lè nou fin manje pou nou bwose, pou nou retire kras manje ak sik ki kapab rete lan dan yo pou pike yo. Le swa, avan n al dòmi. Dènye bagay pou nou fè, se bwose dan pou nou kapab, lè n ap dòmi, pou mikwòb yo avèk kras manje yo pa vin devlope kari dantè ki pral ban nou dan fè mal. Dezyèm bagay ke nou dwe fè pou nou pa gen dan fè mal, se yon bòn alimantasyon. Pa manje twòp bagay dous, twòp bagay sikre ki gen twòp sik, paske sik la li menm, se li ki pral transfòme an asid pa bakteri yo, ki pral pèmèt nou gen dan k ap pike. E ki di dan pike, di dan k pral gen gwo kari k pral delabre ki bay dan fè mal. Twazyèm bagay la, se al restore dan yo, al plonbe yo, al restore yo avan ke yo gentan pi grav depi yo fenk ap pike. Konsa, dantis la li menm, l ap gentan restore dan sa e stope maladi ki ka vin ba w dan fè mal la. Twa bagay. Bòn ijyèn dantè, bòn alimantasyon, restorasyon dantè. Konsa, nou p ap janm gen dan fè mal. Mèsi, se te Doktè Ramine ki pote bon ti konsèy sante pou ou.